Salut tout le monde! Mwen espere ke nou tout byen bò kote pa nou. Nan videyo jodi a nou pral moutre w 6 valiz ki vrèman avanse. E ou menm ki ta gen youn ki pa konn jan li fonksyone, n ap tou moutre w sa nan videyo jodi a. Nimewo 1, Loop Mag. Moun ki achte valiz sa fè konnen ou pa gen dwa janm bliye zafè w gras a valiz sa. Paske li gen yon ansanm kaptè ak otokolant ki fikse dokiman yo, e answit li konfigire ak aplikasyon sou telefòn nan. Aplikasyon li make sou telefòn ou an pèmèt ou distenge tout sa ki anndan valiz la ak deyò valiz la. Si ou ta bliye kle a oubyen yon lòt bagay, valiz la ap voye yon mesaj pou ou sou aplikasyon an. Anplis, Lima gen yon trasè GPS sou li, w ap ka lokalize l nenpòt kote l ye. Li gen yon sistèm ekleraj pa deyò, li pèmèt ou chache nenpòt bagay nan fènwa. Li gen yon mod sekirize ki anpeche kèlkeswa moun nan vòlè afè w. Si valiz la ouvè epi mèt li lwen, telefòn nan ap voye yon mesaj pou ou pou l fè w ke konnen valiz la ouvè, èske w ap fè videyo a an dirèk pou anrejistre l. Valiz sa ka pataje wifi san pwoblèm e li gen 2 batri ladann ki pèmèt ou chaje telefòn ou alèz. Pri valiz sa se 250 ewo minimòm. Nimewo 2, Pixmate. Karakteristik valiz sa gen yon gwo ekran ki entegre ki kapab afiche nenpòt imaj. W ap nèke seleksyone imaj ou vle a sou aplikasyon an epi l ap parèt nan valiz la. Valiz sa reziste nan dlo kòrèkteman. Lapli te mèt ap tonbe sou li, men dlo p ap janm jwenn aksè pou l pase pa anndan l. Anplis, ou ka jwe nan telefòn ou epi li parèt nan valiz la. Jan ke n ap gade l la, nou wè l tankou yon ekran. Epi 2 moun ap jwe epi sa w ap jwe a parèt nan valiz la kòrèkteman. Kapasite valiz sa se 15 lit epi li peze 800 kilogram. Nimewo 3, Overgrip. Valiz sa pèmèt ou transpòte dokiman ki lou. Kèlkeswa bagay ou genyen ki lou, li pèmèt ou transpòte l san pwoblèm. Paske li balanse an menm tan w ap mache. Anpil moun achte nan valiz sa akoz de sa sèlman. Valiz sa kreye pa konpayi App, li fè jiska 28 a 55 lit. Pri valiz sa se 350 ewo. N ap kite w swiv avè nou pandan w wè ke valiz sa nan do yon moun, kijan ke l transpòte de dokiman lou alèz san pwoblèm. Nimewo 4, Movpak. Bon sa depase valiz li menm. Ou ka mete nan do w epi ou ka moute l w ale kote w vle. Vitès maksimal valiz sa se 24 kilomèt apre 2 zè tan de chaj. Pri valiz sa se 900 ewo. Jan ke w ap remake l la, valiz sa pèmèt ou al nenpòt kote w vle. Li gen yon lawoulèt anba l ke ou ka moute sou li ou kouri pandan ke ou nan lari. N ap kite w viv avè nou videyo a pou swiv li kòman ke valiz sa enpòtan. Nimewo 5, Lucky Bag. Lucky Bag se yon valiz ki pèmèt ou kominike ak nenpòt moun ou vle. Li gen yon ekran 2044 piksèl e ou ka afiche koulè ou vle sou ekran an. W ap ka fè sa alèd de aplikasyon ki sou telefòn nan. Li kapab chaje telefòn ou san pwoblèm. Malgre tout sa nou sot di w la, li peze sèlman 2 kilogram. Nimewo 6, Airwheel. Si w konn fè anpil tan ap itilize telefòn ou, valiz sa vrèman bon pou ou. Valiz sa gen yon pano solèy ki vrèman pwisan ladan l. Depi jounen an fè solèy, w ap ka chaje telefòn ou san pwoblèm. Valiz sa vrèman konfòtab. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou bagay elektwonik yo si ou ta wè lapli, paske li waterproof. Waterproof la sa li ye? Lapli te mèt ap tonbe sou li, li p ap janm jwenn aksè pou dlo antre anndan l. Si w renmen videyo a, ba l yon like. Abòne kounye a, d'une façon pou pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. Mèsi ak tout moun, n ap wè nan lòt pwochen videyo.